Pou wè si nen moun nan pwenti, pou wè si djòl li bèl, si li bèl timoun. E si medam yo vle, ou konprann? M gen yon lòt kesyon pou Mayou wi Mayou, poukisa lè moun nan pral voye li di banm zozo, banm zozo please, li ba li oubyen li di. Ah ah, kòman fè Mayou mande l? Wi, m pa mande Mayou, se nan klas nou ye. Jodi a se revizyon. Mwen menm apre sa li gen tout dwa l pou l poze m kesyon l vle. Se, sa depann de enèji an, ou konprann sa m di w lan, sansasyon an. Lè konsa ou santi tout e manm ou yo, fòk ou ta pran yon mato pou y ap ba w kout mato. Ou wè love, ou jis pote love vin nan kò m la, Clara pa konn voye, love m ap byen kontan e gon pòz ki bay li wi, ant back chat ki bay li. M kwè sa. Ban mwen ankò Nayou. Mayou, ban mwen son sa ankò sot bay la. Dòk bay son. Nayou pa yon bon moun non. Mayou pa yon bon moun non. Alò gon kòmantè ki bèl la paske m konn genyen l tou alò fanm nan panse se pipi li genyen men se pa pipi li ye vre donk gen fi voye anpil mwen menm m konn santi l m konn santi l men m pa janm bay li. Clara pa janm jwenn saz. M pa konprann sa non. Clara pa janm saz tou. M pa konprann sa w di an cheri. La pipi, mwen menm e nan ti bèf wi sa map di yo, m toujou santi pipi, m toujou santi yon bagay ki anvi sòti lè m pral voye. Non, m pa santi l nan ti bèf, m pa santi l nan ti bèf, m santi l lè map, lè map, wi, lè map fè bagay. E konsa m santi l. M konn santi l epi map di, map di bebe leve m gen pipi, li menm lap kenbe m. Men a tout ke li kenbe m nan, m fon jan m vole tankou lougawou anba l. Ebyen e ou pap janm ka pipi cheri. Fok ou rete. Ebyen mwen menm, ebyen mwen menm nan ti bèf la lèm santi l fè menm bagay avèw. M di w cheri moute, moute banm zozo, moute banm zozo. Kòmsi e e ay la nan ti bèf la. Ay la nan ti bèf la. Ou konprann? Men waw, bagay sa fò n reziye nou ret anba l menn. Non, wè pwochèn fwa, pwochèn fwa mwen menm, mwen menm, map mande, map men, wè pwochèn fwa map mande mennaj mwen pou l mare ni men m ni pye m. Fin a lavi l. Berline, Clara pa jwenn, Clara pa jwenn. M pa konprann li. Rose, kisa w di, ou pa wè lè w fini pipi kenbe w? Wi, pipi toujou kenbe w Non, mwen toujou tande gen yon doktè ki di depi w fin fè bagay, depi w fin fè bagay, fanm tout bon, gen yon doktè ki di, gen yon doktè ki di depi w fin fè bagay ou pa pipi, ou pa fè bagay. Eske se vre e Mayou? Non, sa depan jan ke ou fè bagay la, men si ou gentan pipi ou fè bagay la. Mwen menm, sa poko janm pase m, paske m poko janm konnen m ap fè bagay, lè m fin fè bagay pou m pa pipi. Non, gen de pafwa m toujou dous, Gade ti pipi, mwen, wè lè m ap pipi, lè m ap pipi se kòmsi se bagay m ap fè ankò tèlman m dous. Clara, Clara. Yeah, pipi a cho. Pasyon 6 è pou Clara isi. Ou wè bèl. E pa 6 è wo non, se te 6 è 55. Mezanmi nou pa wè sa yon mouche fè sou TikTok la, l al di 6 è 55 tranbleman de tè ap pase nan lè. Voye pipi cheri. Kòman ou bay kèk kout bèk wap voye pipi an? Kèk kout sa? Pa di sa. M pa renmen lè w di sa. M pa renmen lè w di sa. Pa di sa. Mare men pye sa sèm bagay sa se yon lanfè. E vre ou te fèl deja madanm. Ok bebe. Depi w wè saliv la sanble. Se sèl nèg la kap domine w epi wap pran zozo. Oh m santi sa. Gade wap detire tout kou. Wouj ba ey timoun. Konyen tèlman dous. Men, se pa kon e, talè, se pa kon e, talè, talè, se pa kon e pou enterè yo non. Se pa kon, Mayou, Mayou, se pa kon e pou enterè yo non. Kon e lanmou an. Pa gen youn la, ann fon ti imajine, sèks, Bon, ou di yon bagay Clara, ou gen dwa ap konyen pou enterè, sa depan de jan nèg la ye, jan nèg la konn fè lanmou, jan nèg la konn fè bagay, ou konprann sa m di w lan? Ou gen dwa jwenn yon nèg pou ou prann pou enterè la epi wè. Men non, Mayou, men sa Clara vle di w. Men sa Clara vle di w. Igual renmen an pou enterè, men igual nèg la ap byen frape w. La w ap renmen nèg ou, e pa enterè sèlman. Enben se sa. Ou konprann? Konyen Clara ap pale w ki pa bon yo, se kòmsi, e, kòm m konnen m pral rache, kòm m konnen m pral rache kòb sa a, m oblije bay konyen m. M reziye m, m bwè de byè, m bwè tout sa. Clara eseye. Sove kou sa rele pa konnen. Ou pa. Men igual ou konn fò moun gen enterè. Tande, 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 tande. Gen yon moun ki di m konsa, Clara eseye pozisyon 6 heures la. Ou pap bezwen mare. Mezanmi Jezi, premye fwa m tande m tande yon pòz konsa. Kijan l fèt? Li di eseye pozisyon 6 heures a. Ou pa bezwen nan mare pye. M pa konnen. Mare pye ou bon. Non, ou gen dwa konnen jan m di l lan, se pa konsa l ye e ou konnen nou menm. Li gen dwa konnen nan yon lòt pati. Nou kanpe. Timoun, ann fèmen zye nou pou yon ti moman pou n ap pran sans lè n ap byen plimen jan sa dous. Timoun bay plimen enpòtans non. Poukisa nou oblije gon nèg avè nou? M ka konprann Clara, nèg li pa la, li gen dwa. Poukisa nou oblije gon nèg avè nou pou n pa fè bagay? Ah. Ya mari m pa la, m oblije lè m lè depi m di depi m annik di mari m m anvi la se debake debake. Pran sann ou wè ou wè tout kapasite mari w genyen mwen m pa genyen l zozo a fòl dèyè do m la pou la fè E e e DG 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 mwen gen yon kesyon pou ou e semèn nan DG DG stop. DG, semèn nan genyen 7 jou, nan 7 jou konbyen fwa w fè bagay ladan l? E pafwa, li konn prèske chak jou, m ka rate yon grenn jou ladan. Men pafwa l konn rate 2 jou, depenn de. Ou konnen w ap travay ou leve bonè, depenn de kò w. Men igual, m renmen fè bagay. Ok. M renmen fè bagay. Ok. Eske eske sa poko rive w DG ou kon nan peryòd ou konnen w pral gen règ ou men li pa vini nan moman an kounye a pandan wap fè bagay ou santi nan ou menm ou pa nan po w epi lè w verifye ou wè se règ ou gen eske wap kanpe oubyen wap kontinye? E sa konn rive aprè sa lè zozo a sòti li sòti ak san men m pa konn kòman règ la pral vini paske mwen m pa tèlman regle règ paske m bwè m bwè pasti a M bwè konprime pou m pa gwòs, m pa tèlman regle règ, kòmsi bwa pou l ale, bwa pou l ale, m poko janm ansent sou konprime m, gen moun k ansent sou li, m poko janm ansent sou li, sa vle di wi m konn bliye l m gwòs, m gen pitit sa e toujou Wi sa rive m. Se toujou Roseland, madam Roseland di sa rive l. Wi sa rive w. Madam Roseland, wi sa rive w, èske, èske, èske w ap kanpe koupe a oubyen w ap kontinye l? Non m pap kanpe l, m pap kanpe koupe a. Wap Men èske si patnè w la pè san? E m rete kwè l ka pè san men depi se tande li konyen se nan koko a li ye m pa e li pa foure la tout san m pa rete kwè l ap kanpe. E dayè bagay konsa pa gade l aprè sa ou wè l ap di bebe m te wè zozo m te plen san. Wè sa m di w la l ap di a ben règ la ki vini gogo en Junior di pa gen kanpe, madam Roseland di pa gen kanpe, èske w ap kanpe Mayou oubyen w ap kontinye? Hi Clara, hi baby. Planin yo pa veridik a 100 non li pa a 100%. Mayou, Mayou. Pa gen kanpe. W ap kanpe koupe a Non, vis oubyen w ap kabann nan, kontinye? m di sa deja. Ou poko konn konyen, li pa konn bay zozo byen, li pa konn lanbe byen, kòmsi lè l tcheke w, lè l tcheke w li nève w. Paske misye pa konn anyen li pral fè, se voye li pral voye sèlman. Li pral just bat pou l met zozo l anndan w pou voye. Kounya la, lè sa l pa enterese w, di a kite m an repo. Ah ou pa pran zozo vre cheri. E sa k bay bout kabann nan? Lè fini, lè fini DG, lè fini DG se kè kontan tou ki fè bagay, se de moun kè kontan ki fè bagay. Depi pa gen lanmou pa gen bagay kòmsi ou pral ou Mwen ta konn wap fè renmen bagay wè lè w nou gade de wap pran ti fas. sant wap pran Oh, ti gen sant yon moun nan ki ta fi a renmen wè nou de fas. oubyen wap pran ti sant nan nèg lan ou pap fin fè bagay a moun sa ou wè sa m di w. Yeah, yeah. Pa dwe gen sant djòl nou sipoze pwòp zozo Lang ou, koko lang ou nou. sipoze woz. Lè nou ap pale konsa nou gen vis kabann Nini sa genlè e ou ou konprann bby. Sa genlè ou. Mwen m Non, m pa kwè Niniz, m pa kwè Niniz se yon fi. Niniz pa ka di yon fanm gen gen vis kabann. Kòman pou m gen vis kabann nan? Kè m kontan, kè m kontan, m renmen mari m. Kòman m fè pou m gen vis kabann? Mezanmi Clara di moun ou lè l ap Nini son fi, son fi li ye. Son fi kòmsi gen vis kabann, kòmsi li manke jwenn bon zozo. Cheri banm di w, jwi lavi w bebe. Depi w nèg. Depi w wè sa, Ninis gen maladi vis kabann nan. Ninis, banm di w kòman pou pa fè gen vis kabann. Pa dòmi a kilòt lè w ap dòmi a mari w. Pa dòmi avèk gwo rad lè w ap dòmi avèk mari w. Ninis, mwen si se yon fi w ye, m vle w al fè eksperyans sa. Kouche, fè kòmsi ou nan dòmi, epi y ap kòmanse fè kadejak sou mwen. Mwen renmen lè nèg mwen fè kadejak sou mwen. Pou m ap pouse l. Pandan w ap di sa, Clara. Pou m ap pouse l. Pou m ap pouse l, pou m ap di non. Bebe pa fè m sa. Bebe pa fè m sa. M pa renmen sa epi pou m ap pran l. M renmen kadejak la men menm. Woy, pou ap fòse men pou ap bat pou foure bwa nan mouda m. Wi, m pa vle, m pa vle. Pa janm dakò non mwen. M voye Ninis, m voye Ninis al fè eksperyans sa. Dakò baby, m voye Love al fè eksperyans sa. M voye Maya, Mayou, m voye Mayou. Èske zozo a dwe gwo ou piti? Mwen cho pase nou. Ninis di konsa li cho pase nou. Mayou, gon kesyon pou ou li, paske ou pipi deja. Li di bonjou medam, èske zozo a sipoze gwo oubyen piti pou nou pipi? Pou nou pipi a. Mayou reponn. Zozo nèg la sipoze antre 2. Ou konprann sa m di w lan? Ok. Pa twò gwo, pa twò piti. Kilè l on bon konyen pou ou? Alè si repons ou an fèb, m ap ajoute. Clara Ou mèt reponn. Ou mèt reponn. M ap tande sa w ap di an. Kisa ki yon bon konyen pou nou menm an jeneral fanm? Depi souvan, nou menm fanm nou gen anpil pwen komen. Lè m di pwen komen, sa m renmen nan konyen depi souvan Clara konn renmen l, e depi souvan Mayou konn renmen l, men e pa nou tout ki konsa. M gen dwa ap konyen, gon jan m konyen li fè m plezi, gon jan Mayou wè l li pa renmen l konsa. Sa vle di an jeneral kisa ki yon bon konyen? Yon bon konyen se lè w pran san w karese fanm ou, lè w ap konyen se pa sèlman foure zozo a nan koko a ok, retire sa nan tèt nou, e pa sèlman nan pòz la. Li sòti depi lè w ap karese a, depi lè w nan bon sans konyen an, bay tout ou menm. Bay tout ou menm nan konyen an. Bay tout ou menm nan plezi lanmou an. Konyen an zozo a poko mete anyen. Konyen an se a la dènye minit. Tout vibe konyen an se nan kòmansman an li ye. E nan kòmansman li ye, vwala. Tout fanm renmen sa. W ap chouchoute l, w ap karese l, ou byen lanbe kò l, ou byen, fòk nou pwòp tou medam, ou byen lanbe kò moun nan, Fò medam yo pa salòp, men raze nou, lave fòt tou bouda nou, lave koko nou, byen lave bòbòt nou, byen lave tou mouda nou. Apre sa nan dènye faz la ki se konyen an, siy aske ou menm ki gason k pral konyen an, fòk bwa w di. Gen bwa, li di w li di ou pa wè l di vre. Sa li atò nou pase twòp kaka nan bwa nou pou nou gen bann. Ou wè lè bwa a di, l ap antre anndan w, timoun se pa jwèt k ap regle, se zozo k pral pran. Ou pa konprann. Pou mwen se konsa. Pou yo fè yon fanm voye yo ni pran fanm nan fouye zozo yo epi yo konyen non konyen pa konsa chere. Mia. Konyen byen karese Mia pase la wi Mia pase la Clara. Gen fanm tou gen fanm tou yo pa konn karese. M te pataje l avèl m te pataje live la avèl wi gen fanm ki pa konn m pap lage peche yo sou gason an non mezanmi sèlman non gen fanm Gen fanm, fanm tout bon, ki pa konn sa rele karese non. Ki pa konn sa karese, ki pa konn sa rele karese, ki pa konn sa rele fè alsiyis. Wè mwen Yo rete tou rèd. Wè mwen menm chak lè m fin konyen. Kounya la yap mache di konsa gason sa, gason sa pa konn fè bagay. Manti, se ou k pa bon. Chak lè m fin, gen de nèg, gen de fanm, tande Mayou, Mayou, gen de fanm a nèg depi yo fin konyen, yo pa bay nòt. Wè mwen menm chak lè m fin konyen, baby mande m, cheri ban mwen, konbyen w ap ban m sou 10? Kòman sa te ye? Fò n tcheke konyen nou timoun lè n ap konyen. Mwen menm, wè li, mwen toujou avèk yon plim pou m ap egzamine konyen m. M konn di cheri gon konyen w ban m jodi an la, ou pa t konn ban mwen non, m fèk jwenn li. Wè mwen menm se youn nan, m ka di m son diplomat nan konyen, sa k fè sa? Paske m toujou tcheke konyen m, mari m toujou di tankou si m fè yon bagay avè l, Selibatè pa vin la. Li toujou di m konsa. E jodi a cheri ou manke souse tete m wi, jodi a ou plis baze nan gouye, jodi a ou konprann yo baw m nòt, a map baw 7, map baw 8, map baw 10, ou konprann, pa fòm konn tout. Fò nou, wi, Mayou, fò konsa tou, wi, fò toujou ap egzamine konbyen w bay moun nan, èske w konprann? Riva, santi mwen wi. Mwen di sa wi, emisyon sa pa angaje pèsòn timoun. Depi ou poko gen 18 ans ou paka moute live la paske li pap tèlman bon pou ou. Si w konnen w nan gason ou moute l sa pa deranje. M gon ti nyès mwen ki tap pase la li nan gason se timoun li ye men l nan gason men sa pa deranje w kalite. DG ou konnen gen fanm tankou lè gason di cheri souse mwen. Ok Jean Gabriel chak konyen sipoze nouvo konyen pa manti. Yes oh yeah. Bèl pawòl ou di. Bal on ti bwavo pou mwen non mezanmi li merite l. Ya, mwen menm mwen vle tout fi ki anba live la. M pa vle kòmsi pou nou bay gason yo pote chay. Nou la n ap pede di konsa, oh m konyen entèl, entèl pa konn konyen. Men nou menm fò nou konn konyen tou. M konyen entèl, entèl pa fè m voye. Non! Fò nou clean tou pou l fè nou voye a. Ann pran egzanp. Ann pran egzanp. Talè, talè DG, ou ka imajine w, ok, ban m pran Louis. Louis, Louis, w ap fè bagay avèk Louis. Kounye a, pandan Louis ap fè bagay avè w la, li pral pran bouch li pou l mete bò tèt ou, bò tèt ou, fanm tout bon, epi li jwenn tèt ou santi si. Li, non, li p ap janm bon. Li p ap janm bon. Kòman pou l jwenn bò tèt ou santi si a? Li di konsa, m fè plis tan ap mastibe ke plumen. Malgre, men Clara konsa tande li. Malgre mwen gen yon nèg k ap dòmi dèyè do m, misye pa vle plumen. Li renmen mastibe, li renmen woule krèk li. Misye pa vle plumen tou. Li. Li. La belle bonsoir. Lin, ou responsab wi Lin. Ou responsab. Lin pa ka gen nèg k ap dòmi dèyè do l pou l ap woule krèk li. Ou sipoze fè kadejak. Medam, aprann fè kadejak sou mari nou. Bonjour bébé. Aprann fè kadejak sou mari nou. Ou pa ka gen yon nèg k ap dòmi dèyè do w. Èske yon fi ka voye epi li pa santi koupe a? Non, sa pa ka fèt baby. Sa pa ka fèt. Ou konnen gen de fanm ki pa konn kijan pou yo fè mari yo. Clara, èske w gen fanm sèks depi nan lari? Clara, èske pa gen fanm? Gen de fanm ki pa konnen, kòmsi si nèg la nan lari pou l di cheri, konn sa k pase m pral konyen w. Jean Philippe, m pa konprann kesyon an non. DG, li ke, li, Wi, sa wi, li wi Mayou. DG, li kòmante sa pou mwen, Jean Louis. Clara, èske pa gen fanm bwa pa fè voye? M pa konprann. E pa bwa ki enpòtan. E pa bwa ki enpòtan. Clara, èske pa gen fanm bwa pa fè voye? Non, mwen menm bwa pa fè m voye. Non, se pa bwa ki enpòtan. Bwa pa fè m voye. W a pral met bwa w, w a pral met bwa w lè m fin voye. Ou konprann? Se jan w fè l la. Bon, se mari m pou ki ta vin di èske m dous. M pa ka di anyen ankò. Di Clara konbyen ke li ka pran. Sa pral depan cheri. Bon, se mari m pou ki ta vin di èske m dous.